Bòn nouvèl, bòn nouvèl a tout moun ki t ap tann transfè OPAC yo. So, jan nou kapab remake a la, mwen genyen transfè OPAC la ki disponib kote m nan. Tout moun ki bezwen transfè OPAC, transfè senp, n ap jwenn yo kote m nan san pwoblèm. Nou Kwadèboukè, ri Falèz, enpas El Shaddai, nimewo 7B. Se la ke w ap jwenn nou. Tab kepi a tou, si w ta bezwen l, n ap kapab fè w jwenn li san pwoblèm pou enprime bèl kepi san difikilte. Jan w kapab remake a, yon bèl kepi mwen fenk sot enprime la. Nou pa vann tab kepi a chè. Ou mèt rele nou nan nimewo sa w wè ki parèt sou ekran an, w ap kapab jwenn tout sa ke ou menm w ap gen bezwen. Se sa mwen te pase di nou la, e te gen anpil difikilte pou nou jwenn OPAC la. Mwen fè nou konnen sa jodi a, mwen genyen transfè OPAC la kote m nan. Si toutfwa nou enterese, m ap sèlman fè nou tcheke l. So, mwen t ap travay epitou m fè ti bout videyo a, jis pou mwen kapab montre nou ke transfè a li menm li disponib nan Kwadèboukè. Si toutfwa nou enterese, m ap fè nou jwenn li san pwoblèm, san difikilte. Ok, se te Ti Guy, m panse ke n ap kwaze nan yon lòt videyo.